pou fèt. Pa egzanp, la nou nan abitasyon Bedou, nou trè lwen de kote kanal la fèt. Espas sa, bon, plantè yo pral eksplike nou byen kisa l te reprezante dan le tan, epi pou nou wè kòman l devni kounye a e kisa kanal lan ka fè pou espas kote nou ye la. N ap kòmanse pa prezante nou, menm avan nou kòmanse, paske nou gen yon envite donè ki avèk nou la. Se madam Doktè Nikita Séjour. Mèsi, mèsi Wideline, mèsi komite kanal la, mèsi laprès. Mwen menm mwen reprezante asosyasyon sa a ki rele Haïtiens de la Diaspora Unis pour Haïti, HDUH. E mwen pwofite de moman an pou, nan non la dyaspora, eksplore rejyon Haute Basse Maribaroux, vizite kanal la avèk tout moun. Nou fè, nou trè pou kanal la p ap kanpe laba. Men nou bezwen enfòmasyon sa yo pou nou pote bay sitwayen nou yo ki apiye mouvman kanal la. Donk mwen la kòm yon asosyasyon dapwi a komite kanal la. Bon, non pa m se Pierre Wilfried, mwen se manm komite kanal la. Non se Lucien Nicodème, manm komite kanal la. Nou se Polynice Rochnel, se kòdonatè Alazèk Ba Maribawo, nou se inisyatè enfatigab pou kanal Masak e nou fè pati komite a tou. Non pa m se Charles Rosine, m fè pati komite a, mwen se sou sekretè nan komite a e se yon madan Sara. Non pa m se Elifèt Jean Gilles, mwen fè pati komite kanal la. Wideline Pierre, mwen fè pati komite kanal la. Josapha Antoine Guillaume se manm inisyatè kanal Masak la e se yon pwodiktè nan plenn nan, jodi a k ap dekrive plenn nan e k ap montre tout lapwès e mond entènasyonal la sa plenn nan te ye e kisa nou ta vle plenn nan tounen jodi a. Wi, nou twouve n nan plenn Ba Maribawo, nan abitasyon ki rele Bidou. E nou sonje lè n te timoun piti, kote n kanpe la, se kote ki te gen anpil dlo. Men se sa ki te pouse nou menm nèg Ba Maribawo, nou di fòk nou al fè kanal Masak pou ke zòn nan tounen nan menm eta l te konn ye nan lane 90 yo. E jan nou te konn gen dlo, nou te konn fè anpil diri, nou te konn fè anpil bannann, nou te konn fè anpil manje nan zòn nan. Men jodi a nou di la, nou wè plenn nan, se kanbran k ap leve ladan l, nou wè se bèf ki nan savann nan. Men nou ta swete avèk konstriksyon kanal Masak la, e lè nou tounen la aprè 4 oubyen 5 mwa ankò, nou pral wè zòn sa se yon zòn ble ki pral genyen diri ladan l. Sa vle di jodi a nou n ap fè yon pakou nan plenn nan, se pa sèl Bedou n ap rete, se nan plenn nan n ap fè pakou a. E nou pa pre kanal la la, paske nou kite plizyè abitasyon avan n Bedou, nou kite Mirand, nou kite Latas, nou kite Tavo, e nan Ba Maribawo avan nou vin rive nan Bedou. Men se pa la, la nou nan mitan plenn Ba Maribawo. Sa vle di se pa la l kòmanse non, nou nan mitan, se Bedou nou ye la, nou pral vire, nou pral nan lagon Pranye pou n al wè plenn nan kote nou te konn plante anpil diri. Metwòplen, Metwòplen la devan nou la, w a pral wè se yon dlo ki chèch. Men lè kanal la fin konstwi, fin gen dlo, epi lè w vin nan zòn nan, w ap wè twòplen anrichi avèk dlo jan l te konn ye lontan an pou awoze plenn sa yo. Ou di nou pa pre kanal la. Sa vle di lè nou fin lage kanal la nan larivyè Twòplen, li pral ogmante dlo imedya sa avèk larivyè Kanari ki konn ba li deja. Se yon ogmantasyon nou gen pou nou ogmante larivyè Twòplen. Sa vle di menm si kanal la egzistan, nou gen amelyorasyon. Kounye a se nou menm ki pou. Sa se manm komite kanal la avèk kèk peyi, manm komite kanal la, kèk plantè ki ap vizite plenn e wou ba Maribawo, Bedou, kote kanal la pral kapab sèvi e pou awoze plenn nan. E jan n ka remake l, se sa k ap fèt jodi a la. Se yon jounen ki anonse anpil travay. Men nou menm nou la, kapab fè w viv kòman sa ye. Nou di wi. E nou, anpil nan nou t ap di e se pa vre, paske lè nou gade la, se pa kote moun te ka travèse a pye. Prèske, fò w retire tout rad sou ou, fò pou ta travèse la. Men vi de sechrès, chanjman klimatik la, pèmèt nou pèdi tout zòn sa yo de manje. W ap gade nou se kanbran ki la. Donk jodi a se batay n ap mennen an pou nou reprann dwa grandèt la, dwa souvrènte a, e pou n tounen avèk manje lokal yo. Se sa fè jodi a nan pakou sa, nou oblije met aksan sou li pou ke nou fè moun yo viv plèn nan e wè distans plèn nan. Jan kamarad la nou sot di la, nou travèse Pòtnigo, nou travèse Tavo, nou travèse Latas, nou travèse Merann, nou travèse Senjan, avan nou rive nan Bedou. Pou n kontinye, n ap rive Ato, n ap rive Douno, n ap rive Kayo, anvan nou pran Meyak. Sa vle di plèn nan se yon plèn ki trè gran e ki genyen yon potansyalite adekwat ki pou bay peyi a manje. Jodi a nou nan mitan plèn nan. La n ap gade to, n ap gade la, la pa de do nou la, n ap wè to, n ap wè janbe la kounye a la, avèk ti lepe, ti dlo genyen, ti avan ki genyen, wè, men kòman gentan rive nan, men kòman gentan rive nan plèn nan. Donk, Mete men nan do Se yon plèn ki trè aksesib pou dlo, ki trè sansib, e depi dlo a desann, n ap trape rezilta n ap chache a. E se sa k fè n ap lanse yon apèl bay tout kominote entènasyonal la pou ke yo pa panse kote nou ye nan tèt dlo a se travay la. Rete nou 4 fwa travay plis de sa nou gen pou nou fè. E n ap mennen, e se sa k fè n ap mande yo soutyen de yo pou yo kontinye solidarite e solidarize yo avèk nou nan plèn nan pou ke nou rive a destinasyon final nou, pou ke nou di jodi a nou pa depann de Sendomeng. Si n ap gade Dominiken kòmanse ap kriye, yo kòmanse pote manje yo ap vin vann an Ayiti. Donk nou menm nou di fòk nou fèmen sa yo a pou ke nou konstwi pwòp manje pa nou, pwòp altènativ pa nou. Segondè n ap pale yo, tout sa la yo ap gen. Tout kano segondè yo. Pou retounen ak dlo nan espas sa a. Nan espas sa a. Sa se rivyè prensipal la sa. Twoplen, sa se twoplen. Kanal nan ap pran dlo nan rivyè Masak lan, li pral devèse nan Twoplen, e men Twoplen rive jiske la. Jan kamarad yo di nou la, kanal lan trè lwen kote nou ye la. Se pou nou montre nou anplè travay lan, ki kantite tèren, perimèt lan yo pral irige a, ki pou gon ide pou moun ki pa konnen, paske lè n ap di 3000 ekta lan, moun yo pa mete yon dimansyon vrèman sou li. Se bon menm mwen m pa t mete l, se lòt jou m fè yon mach avèk peyizan yo la, m di oh! Se tout sa k rete pou n fè, m di non, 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 fòk nou pale sa k gen pou fèt yo plis, pou moun yo plis konprann yo, paske tout moun wè kanal de transpòtasyon dlo pou Twoplen epi yo panse tout bagay lan fini, non. Pou nou rive jwenn manje, pou nou gen otosifizans alimantè, jan kanmarad Guillaume di lan, fòk tout travay sa yo fèt. Paske objektif premye a, se pa t goumen ak Abinader, se pa t goumen ak Repiblik Dominikèn, se mete dlo nan tè yo pou pwodui manje. Efektivman. Donk se sa k fè jodi a nou la. Nou nan an chè e an zo pou ke tout moun gade e wè ke batay ki genyen an se yon batay ekonomik, se yon batay sosyal, se yon batay kiltirèl e se yon batay pou souverènte di peyi. Se pa yon batay konsa konsa. Se yon batay lè ou wè Abinader fache a paske gen anpil, anpil bagay l ap pèdi ekonomikman palan, l ap pèdi mache a, l ap pèdi mendèv a bon mache e l ap pèdi yon ansanm de aki e de mwayen k ap gen e nou ke tonbe lakay li. Sou do m pral monte pou m travèse la. Kòman m pral travèse dlo sa sou de pye? Sitiyasyon sa a li ye, nou nan Twoplen, nou toujou nan espas la, nou toujou nan plèn e. Tire larivyè Twòplen, èske nou gen yon kim nou gen sou rivyè a ki konn fè etid yo, kisa n ap bezwen pou tire rivyè a? Nou gen kèk kim ki fè etid yo deja, men sèlman nou an pou pale ak kèk moun pou ede nou nan sans sa, paske se èd n ap mande, paske nou t al nan rivyè Masak, nou pa te gen menm yon santim, men jodi a men kote sa rive, se sa k fè n ap mande tout moun ki vle pote sipò pou nou, ti sipò. Totalman e de sa l bezwen. Donk nou pa ka chita gade, se sa k fè nou genyen omwen 7 enjenyè agwonòm k ap travay o jou le jou pou ke yo evalye bezwen plèn nan. Se sa k fè jodi a nou deplase avèk tout moun pou nou gade. Se pa di, men tout moun ap wè l a lèy ni ke batay, travay ki rete pou fè, goumen ki rete nou pou goumen. Donk se sa k fè nou toujou ap kontinye mande sipò tout enjenyè, tout agwonòm, tout sitwayen atravè mond la pou kontinye sipòte, kontinye solidarize yo avèk gwoup sa a pou ke nou sipòte yo. Se pa sèl se komite kanal la. Nou gen yon komite agrikòl ki met sou pye la pou sipòte peyizan yo, pou fè yo antre nan pwodiksyon an, pwodiksyon akoustik la pa rapò vi de la povrete estrèm nan, pa rapò vi la mizerabilite ki loje nan men nan plèn nan. E plèn sa a, se te yon plèn ki te rele Tinaso. Tinaso se kote moun pa t grangou, se kote moun pa t konn manke manje. La ou te ka vini la ou ranmase pwason ke w vle. E kantite pwason ou vle, ou ranmase l. Ebyen jodi a nou pèdi tout espès yo pa rapò chanjman klimatik la, pa rapò dlo pa genyen nan plèn nan. Ebyen moun yo trape yo nan yon lamizè atwòs. Ebyen se sa k fè nou menm nou mande pou ke yo non sèlman se yo sipòte kanal la, men sipòte nou pou nou jwenn de materyèl agrikòl, pou nou jwenn de semans pou ke nou fè peyizan yo retounen vè latè. Mèsi. Sa se nan plenn. Nou nan plenn nan toujou. M panse si plenn sa gen diri, plenn sa gen mayi, patat, manyòk, tout kalite pwodui, m panse hey! N ap rale yon souf. Men jodi a se yon jounen travay tèt chaje. Yon jounen travay gason pa kanpe fanm pa chita. E m panse jodi a m wè vrè vrè rezon ki fè ke Dominiken pa dakò. Lè yo gade si nou jwenn dlo nan plenn sa la a, yo imajine kantite bagay nou ka fè avèk dlo sa a nan plenn sa a. Ben rezon fè ke mesye yo nan pran kou a. Men yo pèdi batay. Gade tè ki vid, gade tè se zwazo. Ay bous tabak. Zwazo sa yo se bous tabak yo. Gen lontan m pa wè bèt sa.